Èske w te konnen medikaman ki rele ti anpoul ke medam yo ap pran pou yo ka gwosi an bay gwo pwoblèm sante e li ka koz lanmò tou? Nan videyo sa nou pral eksplike medam yo ki danje ki gen nan itilize ti anpoul lan. Kisa ti anpoul lan ye? Ti anpoul oubyen dezakmetazon se yon medikaman ke yo te konn itilize nan ventyèm syèk pou yo te ka ogmante fòs cheval yo nan kous. Men yo te vin entèdi l paske yo te revele ke li se yon pwodui dopaj. Nan lane 2012, yo te vin itilize l pou ogmante pwa bèt yo. Men, nan lane 2025, plizyè medam itilize l pou yo te ka gen bèl fòm. Sa vle di, anlè yo 10 epi anba yo 40. Kijan ti anpoul oubyen dezakmetazon nan fonksyone? Medsen yo itilize ti anpoul lan pou yo ka geri pati nan kò moun ki gwo. Li pa rekòmande pou moun bwè l, e yo plis bay li sou fòm piki. Men, kijan medikaman ki rele ti anpoul lan fè fè medam yo gwo? Lè medam yo pran ti anpoul lan plis pase 15 jou, li fè yo manje anpil, li kenbe dlo nan kò a, li ralanti nan metabolis kò a. Sa ki vin fè medam yo pran pwa vit, men se pa yon pwa ki an sante. Ki danje ki gen nan itilize ti anpoul? Èske ti anpoul ka touye moun? Lè medam yo ap plede itilize ti anpoul san se pa doktè ki preskri yo, sa yo ka ba yo gwo pwoblèm sante, li ka mennen a lanmò tou. M pral eksplike nou. Lè w itilize ti anpoul lan san e pa doktè ki preskri w li, li ka ogmante tansyon w. Li ka fè tansyon w vin wo, li ka ba w pwoblèm sik. Sa vle di li ka monte sik ou, kantite sik ki nan san w, sa ki ka vin bay dyabèt, e li ka domaje fwa w. Sa vle di, wi ti anpoul lan fè moun gwo, men li pa fèt pou sa. Li ka bay lòt maladi ki ka mennen a lanmò. So, anvan n itilize ti anpoul, pase kot yon doktè pou l preskri nou, si toutfwa nou gen pati nan kò nou ki anfle. Mèsi paske w te gade tout videyo sa.